Jòb, chapitre 42, verset 5. Mon œil avait entendu parler de toi, mais maintenant mon œil t'a vu. Bondye beni nou. Ou imajine w, Jòb, sèvitè de Dye, homme riche. Alò, non sèlman Dye rekonèt ke Jòb se sèvitè l, menm Satan deklare sa, e l konnen sa tou. Depi nan chapitre premye, alò, Satan li menm li t al akize Jòb devan Bondye pou l fè l konprann ke si w wè Jòb ap sèvi w, se paske li gen byen, se pou bèf, se pou kabrit, se pou mouton. Sètadi ke l ta fè Bondye konnen ke e sanktifikasyon de Jòb, li depann de richès ke w ba li yo. Imedyatman ke ou ta retire richès ki nan men l yo, l ap abandone w. Enben, Dye te ba l pèmisyon paske Dye li menm li konn kiyès moun li gen nan men l. Li konn kiyès moun k ap mache ansanm avèk li. Li konnen Jòb, se pa pou mouton, se pa pou chamo, se pa pou bèf, se pa pou lò, dyaman. Men, Jòb renmen l depi nan kè. Alò, Satan li menm, l al akize l. Nou tout nou vin konnen ke kòman Jòb li menm lavi l te vin pase pa yon eprèv. Depi nan byen, nan sante l, nan pitit li, nan fanmi l, tout touche. Nou te konnen kòman ke Jòb li menm, li te pase de moman nwa nan lavi li. Alò, la kote nou sot fè lèkti a, se Jòb k ap kriye. Malgre Jòb te beni, malgre Jòb te gon pakèt bann bagay nan men l, malgre Jòb pa t ka kontwole ansanm de mouton, de bèt ke l genyen, anpil sèvitè k ap rann li sèvis, Jòb rich, Jòb se te yon referans. E se pa nan fè zewo tounen nèf ke l fè yo. Se pa nan koripsyon. Sètadi ke lajan Jòb te posede yo, se te lajan beni. Richès ke Jòb te gen yo, se te richès beni. Menm Satan rekonèt sa e l temwaye sa. Ebyen, ou konn sa k pase? Malgre tout richès Bondye bay Jòb, Jòb pral kriye nan vèsè 5 chapit 42 nan liv Jòb la. Li di, Zòrèy mwen te konn tande pale de ou, men kounye a, mwen wè w. Konbyen de fwa anpil nan nou menm, nou konfonn ke afòs ke yon moun li gen benediksyon materyèl nan men l, ke moun sa konn Bondye anpil. Men non. Jòb demanti sa. Kisa mwen vle di w? Ki gwosè ou wè Bondye? Mwen vle di w yon bagay zanmi m. Dimansyon lafwa w se dimansyon Bondye ke w genyen. Si lafwa w piti, konnen w gen yon ti kal Bondye. Men si lafwa w gran, ou gen yon Bondye ki gran. Chak moun, Bondye pa gen menm gwosè anndan yo. Sa pral depann de kòman e ou jere relasyon ak Bondye. Dimansyon lafwa w se dimansyon Bondye w. Gwosè lafwa w se gwosè Bondye. Egzamine w byen. Kisa ki enpeche Bondye grandi nan ou? Gen mòd de vi ke w ap mennen. M kapab di Bondye pa granmoun anndan w. Hein? Ou gon ti kal Bondye. Imajine w, si yon fanm ansent ap pote yon bebe, aprè analiz ke doktè a vin wè ke timoun nan sa k fè l mal e grandi, li mal pou devlope, se mikwòb. Yo konn preskri e fanm ansent sa de medikaman. E si l pa pran medikaman, li riske a pèdi bebe a. De mèm pou nou menm lòm k ap mache ak Bondye. Gen de mikwòb ki anndan w, li enpeche Bondye a grandi. E pa pou san rezon pawòl la di, Jezi Kris menm, si lafwa nou ta menm gwosè yon ti grenn moutad, nou ta menm di montay sa deplase. Afòs ke fwa nou piti, enben nou wè Bondye piti. Sètadi ke ann mande Bondye tout mikwòb ki nan lavi nou, ki enpeche Bondye grandi, ann mete yo deyò. Pou ki rezon? Dye itilize tèl moun, li fè de grandes choses, de gran bagay ansanm avèk li. Men pou nou menm, gen de moun li menm, ou wè, l ap tranble. Gen de bagay li pè. Menm Bondye ki te ansanm avèk Moyiz la, se menm li menm ki ansanm avèk nou. Menm Bondye ki te ansanm avèk apot Pyè a, se menm Bondye sa ki ansanm avèk nou. Li pa chanje. Pa gen yon Bondye pou apot Pyè, yon Bondye pou Ayisyen, yon Bondye. Se menm Bondye sa. Men sa pral depann de dimansyon lafwa w. Se kòman Bondye ye nan vi w. Èske ou pa santi ke Bondye chikata anndan w, Bondye pa grandi? Twòp mikwòb peche, twòp mikwòb pale mal, twòp rankin, twòp hèn, enpeche Bondye grandi. Gen de tè, ou konn wè ke gen de patat li bay yo chetif. Sa k fè sa? Tè a gen twòp wòch. Manyòk yo pa ka ouvè kò yo nan tè a, patat yo pa ka ouvè kò yo. Enben, se de menm, tèren lavi nou gen twòp wòch peche, twòp wòch rankin, twòp wòch ògèy, twòp wòch jalouzi, twòp wòch pale mal, twòp wòch ògèy, twòp wòch fònikasyon, enpeche Bondye grandi. Gen kote Bondye ta sipoze eklate anndan nou. Fò menm kò sa ta sipoze parèt twò fèb, twò piti pou ta kenbe gwosè Bondye sa ki te desann sou montay Orèb an dife. Enben, jounen jodi sa, w ap di Bondye gran nan lavi w, menm yon ravèt ou pa ka chase. Bondye sa gran, gen de pafwa malad ap mouri nan men nou. Hein? Kansè ap touye moun nan men nou. Men Bondye gran. Alò, egzamine w. Fon fason pou Bondye ka grandi. Sekle tèren lavi w. Prepare tè a. Retire wòch. Nou kite w ak mo sa. Gwosè lafwa w, se gwosè Bondye sa w gen anndan w. Bondye avèk nou. Bondye beni nou.